ta renmen konnen kòman pou pase yon chemiz. Gen moun ki konn pase chemiz, gen pa konn pase. Sila yo ki pa konn pase kòman pou yo pase yon chemiz, pral aprann nou kòman nou tout manèv pou pase yon chemiz, de etap 1 jiska lafen. N ap kòmanse. Premyeman, wouze chemiz lan. Wouze l, fòk chemiz lan byen wouze pou l kapab soti avèk lis ou kalite ke w gen bezwen nan. Ok, premye etap la, ou pase kole a. Avanse. Ou pase kole a. Sa se premye etap. Ou desann machin nan, ou ba l tan. 1, 2, 3, 4, 5 segond pou leve. Dezyèm etap, sa se premye etap lan. Dezyèm etap, pati do a, se pati ki sansib nan chemiz lan. Ok, nimewo 2, ou pase do chemiz lan. Sa se nimewo 2. Nimewo 3, espas sa yo, se espas fas chemiz lan, kote ke tout moun ap wè, fòk li byen sòti. Ok? Fòk li byen sòti. Se fas chemiz lan, fòk ou ba l bon kalite. Ok. Fas chemiz lan, sa toujou se etap nimewo 3. Etap 3 nan chemiz. 1, 2, 3, 4, 5. Sa se tan pou pase. Ok. 4. Kounye a w ap pase kò chemiz. Alò, nou toujou nan fas chemiz la, ki se devan chemiz la, pati sa yo. Gen pran pil plis tan ke lòt espas yo. Pati fas chemiz avèk kole a. Ok. Nou prale. 1, 2, 3. Pati sa yo, ou kapab ba yo mwens tan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E chemiz la pou mwen? Ok. Se fason pou pase yon chemiz. Anpil fi ki gen mari yo pa konn pase yon chemiz, ebyen vin aprann pase chemiz mari nou la, ok? Se yon otè ki di la propreté c'est la condition essentielle de la vie. E yon metye tou, si w vle aprann pase, e li k ap fè w fè kòb, e li k ap fè w siviv, se de li m viv mwen menm, se li k fè m viv. Ok, avèk mwen pran swen madanm, swen pitit, m vle pataje metye sa avèk konfrè jèn parèy mwen yo. Ok. Retyeke pati fas la ankò. Li gentan fè l, men m retyeke l ankò. Ok. Kole a. Fòk kole a byen sòti. Se sa. Gen mesye ki renmen kole chemiz yo byen rekase. Ok. Byen rekase kole a. Ok. Ok, kounya m pral pase manch lan. Paske m pa ka kite manch lan konsa. Fò m byen pase manch lan. Ok. Vwala. Ok, sa yo. Fòk boulèt chemiz la, pati manch sa, fòk li byen sòti. Sa se manch lan. Ok. Ba l tan. Ba l tan, ba l tan pou l sòti byen. Ba l tan pou l sòti nòmal. Jan kliyan an renmen l lan. Vwala. Sa se manch lan. Ok? Men kòman manch lan sòti. Fin. N ap atake lòt manch lan. Ba l tan. Ok. Ba l tan. Se yon metye tout jèn ki ta renmen aprann pase pou ka travay nan yon dry clean, pou fè kòb, pou pran swen tèt ou, pou pran swen madanm, swen pitit, ok? Li enpòtan, paske il n'y a pas de sot métier nan vi an. Il suffit ke ou kapab siviv de yon aktivite ki se yon metye. Pa gen estime de soi nan kesyon de metye, nan kesyon de fè lajan, ok? Vwala. Vwala, pase. Medam, vwala, si nou mete yon chemiz, nou pase yon chemiz fen konsa met sou mari nou, paske mari nou ap vrèman kontan avèk nou, ok? Ap vrèman kontan pou nou pase yon chemiz byen fen konsa. E se si nou pa gen tan, ok, si nou pa gen tan pou nou repase l lakay nou, bay yo nan dray. Pa pwoblèm, bay yo nan dray. Lè konsa, n ap ede n, n ap ede yon lòt presè oubyen yon lòt planchador, jan yo di l nan lang espanyòl lan. E konsa, n ap pwogrese. Mwen se delivre. Nenpòt jèn ka aprann li. Gade etap yo, gade videyo a, epi aprann metye an, sa ap itil nou lavi. Mèsi, se te yon plezi. Se avèk anpil plezi m t ap prezante nou videyo sa a. M espere ke ap gen pwochèn videyo kote ke m ap aprann nou pase pantalon. M aprann nou pase, kòman pou nou pase chemiz jodi an. M ap aprann nou nan yon lòt videyo pou pantalon, nan yon lòt videyo ankò pou kostim, ok, nan yon lòt videyo ankò pou wòb, pou rad maryaj, tou sa. M panse ke se yon bagay k ap itil nou pou lavi. Yon seri de gwo kòltin, sa yo rele rido. M pa konn kòman yo di l nan lang kreyòl lan. Yon seri de gwo rido. M panse ke m ap aprann nou li tou. M panse nan yon lòt videyo. Jodi an, se te kòman ou ka aprann pase yon chemiz. Ebyen vwala. Se konsa. Mèsi. N ap rekwaze ankò nan yon lòt videyo. Se te yon plezi. Ok, ok, nou ap gentan pral prezante nou kòman ou ka pase yon pantalon jeans. Ap gentan m chwazi ofri nou sa nan menm videyo a. Kòman sa se pantalon jeans lan. Ok, men ni, nou wè eta l? Nou wè jan l chifonnen? Talè l pral parèt byen swa. Avanse. Machin sa, machin sa, sonje m te di nou nan premye videyo an ke machin sa pa gen levye, li pa ka pase jan de rad sa yo. Ok? Sa se chemiz sèlman li ka pase paske vapè a li vin dirèk. Men nan machin sa ki gen levye a, se li m ka itilize pou m pase jeans lan. Ann ale! Se pati. Vwala. Pase pati sa yo avan. Sonje m te raple nou ke sa se yon èd ke li ye, ti fè sa. Kote ti, kote ou pa ka desann machin nan ou itilize ti fè. Ok. Ou prale byen vit. Ok. Se pantalon an. Ok. Vwala. Byen ranje la ti fè a. Dakò. Pral nan lòt etap yo. Suivez bien. Sa se pye pantalon an. Gen yon kouti ki nan fouk lan, kouti fouk lan, ou kenbe l, chakenn nan pwent, ok, e ou ekspoze l konsa. Ou byen ekspoze l. Ranje l byen avèk ti fè a pou fè ekspozisyon an. Fè ekspozisyon an, byen ranje l avèk ti fè a. Epi w machin nan. Ba l vapè, men levye a. Ba l vapè. Ba l tan pou l byen pran lis pou kalite ke w bezwen, ou bezwen k ap satisfè kliyan an. Ok? Vwala. Piske se yon jeans, gen moun ki mete jeans yo avèk pli, gen moun ki pa dakò jeans yo gen pli ladan l. Ebyen vwala, sa se san pli. Ebyen, piske m sot desann machin nan, pli an rete ladan l, m di ok, m pral elimine fil sa, oubyen pli an. Ni pli devan sa, ni pli anndan an, fòk mwen efase toulède. Ann swiv. Kòman w fè sa? Vwala. Ou pran dife a, a dife a pou elimine pli an. Pa itilize machin nan. Vire, pran pli ki anndan an. Kenbe chakenn nan yon pwent. Ok. Elimine fil. Ok. Nou prale nan lòt pye a. Ok. Sa se lòt pye a. Kenbe menm fouk la ankò nan kouti an. Epi, m ekspoze, fè ekspozisyon. Byen ranje l, pran ti fè, pa bliye sa ti fè a, se ti fè a ki èd ou. Se li menm ki pou fè chemen, kreye espas pou desann machin nan. Desann machin nan, pou li ba l tan ke l merite a. Kalite, jan m di nou an, kalite kliyan ap chèche a, kalite kliyan bezwen, kalite sèvis kliyan bezwen nan men nou an, fòk nou ba li tan. Ok? Bon. Menm mouvman an m te fè nan lòt pye a, pou elimine fil yo, m refè l nan pye sa a ankò. Vwala. Epi kounye a, sa se jeans lan. Poko fini, hein. M pral byen ranje l pou m tèmine l. Pou m fini avè l. Ok? M pran de kouti an enteryè yo. De kouti enteryè yo, chakenn nan yon pwen. Epi, yon moun ki konn koud ap konprann sa m ap di an. Yon moun ki konn pase tou ap konprann sa m ap di a. Men ou menm ki poko konnen, aprann, hein. Se trè enpòtan. Ok? E vwala. Vwala. Pantalon sa a, li fini. Li an kondisyon kounye a pou mèt li itilize. Paske nan lavi, nou pa dwe ap mache chifonnen.